Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Se MC Tech Haiti ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon nouvèl ki vrèman tris, ekstrèmeman tris. Jan w ap gade l sou ekran lan, se Ricardo Nelson ki arive pèdi chanèl li a. Maten an la, se yon nouvèl ki frape Ayiti anpil, anpil. So, si w vle konn rezon an, rete jiska nan fen videyo a. Yon nouvèl ki vrèman tris, san avètisman, san okenn siy. Ricardo Nelson leve maten an, li pèdi chanèl la. So, poko gen moun ki konn men pou ki rezon Ricardo Nelson pèdi chanèl li a, men la sèl choz, chanèl Ricardo Nelson nan pa egziste ankò nan moman n ap pale a. Se yon nouvèl ki frape jenès la, ki frape Ayiti, e poukwa pa lemond antye. So, Ricardo Nelson pèdi chanèl li a. Mwen pèsonèlman, sa vrèman fè m mal paske sa te ka rive nenpòt moun, kèlkeswa moun nan, sa te ka rive l. So, n ap di w rete trè veyatif ou menm ki gen chanèl. Mèsi, bye.